Louer l'Éternel, serviteurs de l'Éternel, louez. Louez le nom de l'Éternel, que le nom de l'Éternel soit béni dès maintenant et à jamais. Du lever du soleil jusqu'à son couchant, que le nom de l'Éternel soit célébré. L'Éternel est élevé au-dessus de toutes les nations. Sa gloire est au-dessus des cieux. Qui est semblable à l'Éternel, notre Dieu? Il a sa demeure en haut. Il abaisse les regards sur les cieux et sur la terre. De la poussière, il retire le pauvre. Du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Il donne une maison à celle qui était stérile. Il en fait une mère joyeuse au milieu de ses enfants. Louez l'Éternel, louez l'Éternel, louez l'Éternel. Nou salye ou maten an dans le nom de notre précieux Seigneur Jésus-Christ. Nou di Bondye mèsi, li pèmèt ke nou kapab leve maten an e pou nou kapab wè 22 desanm 2023. E nou kapab di ke rete 9 jou ankò pou ane a ale fè wout li e jiska prezan Bondye gade nou, li pwoteje nou jiska prezan, li voye zye sou nou paske nou ap sèvi yon Bondye ki fidèl. Lè ou tande ke li di yon bagay, sa li di a, li akonpli li. Bondye pa yon lòm k ap bay manti, men tou sa Bondye di, se verite. Li fè nou de pwomès, e pwomès ke li fè nou yo, li ap akonpli yo. E se sa fè ke maten an, pandan ke ou leve, e n ap mande ou pou kapab leve men w anlè, pou di Bondye mèsi, e dèske ou leve, paske gen moun ki te ale dòmi yè swa, maten an yo pa leve. Men Bondye, li akòde w gras, li akòde w mizèrikòd li, li renouvle konpasyon l pou ou maten an, e se sa ki pèmèt ke mwen menm avèk ou kapab leve maten an. Se yon gwo gras ke li ye. E an nou kontinye di Bondye mèsi e pou rès jou ki rete yo, pa mande Bondye anyen nan moman sa. Di Bondye mèsi pou tou sa ke l te fè pou ou pandan ane 2023. Et lorsque nous rekonesan anvè notre Dieu, et lorsque nou pa engra anvè sa ke li fè pou nou yo, e Bondye li menm an retou, li va beni nou. E se sa fè ke salmis lan, li ale dans le psaume 116, li di ke j'aime l'Éternel, car il entend ma voix, mes supplications, car il a penché son oreille vers moi, et je l'invoquerai toute ma vie. Kote ke li di, les liens de la mort m'avaient environné, et les angoisses du séjour des morts m'avaient saisi. J'étais en proie à la détresse et à la douleur, mais j'invoquai le nom de l'Éternel, ô Éternel, sauve mon âme. Wi, lòske nou envoke Letènèl, se li menm ki vini pou delivre nou. Lòske nou envoke le non de Letènèl, se li menm ki vini pou kapab retire nou nan kèlkeswa danje ke nou ye. E se sa fè ke mwen menm avèk ou nou gen rezon pou nou selebre, nou gen rezon pou nou di Bondye mèsi, nou gen rezon pou nou loure Bondye, e nou gen anpil rezon pou nou kapab salmodye le non de Letènèl. Se sa fè ke chak jou ke ou leve nan maten, premye bagay ou fè, se di Bondye mèsi paske ou reveye. Lòske ou pral kouche ankò, ou di Bondye mèsi dèske li te pèmèt ke ou te pase yon agreyab joune. Se ke nou chak, nou genyen de choz ke Bondye fè pou nou, nou genyen de defi ke Bondye fè pou nou. E maten an, menm jan ke salmis lan, li di ke comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Se ke si nou wè ke nan ane 2023, e nou pa yon viktim, nou pa pami sa yo ke ki antere, e nou pa pami sa yo e ki genyen de difikilte, e menm si ke nou fè fas nan avèk de difikilte, nou bezwen aprann pou nou bay Bondye louwanj, pou nou ba Bondye glwa, pou nou adore Bondye nan nenpòt sitiyasyon. Nou pa adore Bondye, nou pa loure Bondye lòske tout bagay yo prale byen sèlman, men dan dè moman difisil, fòk nou aprann pou nou kapab bay Bondye yon louwanj, yon sakrifis de louwanj. Se sa fè ke nou, antan ke kretyen, lòske nou di Bondye mèsi, lòske nou adore l, lòske nou loure Bondye, sa mete lajwa nan kè Papa nou. E se sa fè ke mwen menm avèk ou menm, nou sipoze di Bondye mèsi. E si nou gade nan priyè ke Jezi montre disip li yo, ou wè ke li kòmanse avèk adorasyon. Nou wè ke premye pati dan lapriyè, se pa mande Bondye, men premye pati dan lapriyè, se adorasyon. E se sa fè ke chak lè nou kòmanse a priye, chak lè nou ale nan prezans Bondye, kèlkeswa kote ke ou ye, w ap fè de demann, ou bezwen di Bondye mèsi pou tout sa ke li fè pou ou menm. Se sa fè ke mwen menm avèk ou maten an, nou bezwen loure le nom de l'Etènèl, nou bezwen egzalte le nom de l'Etènèl, paske li fè de gran choz. Enben, se sa fè ke nou wè ke Wa David, ou toujou twouve ke li ap di Bondye mèsi. Wa David, ou toujou twouve ke li ap onore le nom de l'Etènèl, paske Bondye fè anpil bagay pou li menm. Se sa fè ke mwen menm avèk ou, nou bezwen e di Bondye mèsi pou tou sa ke li fè pou nou, pou tou sa ke li akòde nou. Nou bezwen toujou loure Bondye paske li fè de gran choz, li fè de gran bagay pou nou menm. Se sa fè ke mwen menm avèk ou, nou dwe Bondye ladouranj, nou dwe Bondye ladorasyon, nou dwe ke pou nou kapab selebre Bondye nan tou sa ke li fè pou nou, nou bezwen selebre Bondye, nou bezwen di Bondye mèsi paske li fè anpil bagay pou nou. Se sa fè ke antanke kretyen, nou bezwen onore Bondye, nou bezwen di Bondye mèsi paske nou kapab di ke gen bagay ke li fè pou nou, nou pa menm konnen ke li fè yo pou nou. Men li pran yo pou nou, gen flèch ke Satan le dyab voye sou nou, li tire sou nou, nou pa menm konnen. Men kisa Bondye fè? Bondye li menm, li pwoteje nou, li ban nou sekirite, e se sa fè ke antan ke kretyen, antan pèp Bondye, nou bezwen kontinye adore Bondye, nou bezwen kontinye di Bondye mèsi pou byenfè l yo, pou sa ke li fè pou fanmiy lan pandan ane 2023. Bondye fè anpil bagay pou nou. Se sa fè ke mwen menm avèk ou, nou bezwen di Bondye mèsi, nou bezwen apresye Bondye, e nou bezwen onore Bondye, nou bezwen salmodye le non de Letènèl. E se sa fè ke nou kapab ale, ke nou wè ke la louwanj li pèmèt ke nou pote la viktwa sur Satan le dyab. E chak lè ke nou fè fas avèk yon pwoblèm, chak lè ke nou fè fas avèk yon difikilte, e nou bezwen reponn sa avèk la louwanj. Nou bezwen ale dans la présence de Dieu avèk la louwanj lòske nou fè fas avèk des moments difficiles, paske se Bondye sèl li menm ki kapab ede nou pou nou kapab viv nan moman difisil yo. Se sa fè ke mwen menm avèk ou nou bezwen chèche la face de Dieu, nou bezwen rete nan prezans Bondye. Se ke nou wè ke dan lapriyè, nou wè ke premye bagay ke nou bezwen fè, se di Bondye mèsi. E maten an, nou genyen yon vèsè ke nou vle pataje avèk ou, se Danyèl chapitre 3 vèsè 18. E Danyèl chapitre 3 vèsè 18 ki di ke sinon sache ô roi que nous ne servirons pas tes dieux et que nous t'adorerons pas la statue d'or que tu as élevée. Danyèl 3 vèsè 18. Se sa ke nou jwenn ke les trois jeunes Hébreux yo te di avèk wa Nebikadneza e ki te fè yon stati dò, e nan stati dò ke wa Nebikadneza te fè, nou wè ke li te bay yon dekrè ke pou tout moun te desann devan stati a, epi ke nou wè ke les trois jeunes Hébreux te pran desizyon ke pou yo te sèvi Bondye olye ke pou yo te kapab rete adore stati dò a. Se ke maten an, nou prale pale ce qu'on appelle la détermination. Nou bezwen a pral pale avèk ou la détermination. Se ke nou antan ke kretyen, nou bezwen genyen la détermination. Nou antan ke kretyen, nou bezwen ke e konfye Bondye nan lè sitiyasyon difisil. Nou bezwen konfye Bondye nan sitiyasyon ki trè difisil. Paske lòske nou kanpe pou Bondye, lòske nou fè fas avèk opozisyon, e kisa Bondye fè pou nou an retou? Bondye li menm, li defann koz nou. E Bondye li menm, kisa ke li fè pou nou? E li defann nou nan sitiyasyon ke nou ap fè fas avèk yo, e se sa fè ke antan ke kretyen nou bezwen kontinye kwè dan la parole de Dieu, nou bezwen kwè ke Bondye li menm e nan pwen anyen ke li pa kapab fè pou nou menm. Ebyen se sa fè ke nou antan ke kretyen nou bezwen konfye an Letènèl e menm jan ke ou twouve ke les trois jeunes Hébreux yo te konfye an Letènèl lan moman difisil sa. Se sa fè ke nou wè ke 3 jèn Ebre sa yo, kote ke yo te soti nan peyi yo, e lòske yo te rive a Babilòn, E nou twouve ke yo te kenbe idantite yo, yo pa t fè Bondye wont. Se sa fè ke mwen menm avèk ou, kèlkeswa kote ke nou rive, kisa ke nou bezwen fè? Nou bezwen, nou bezwen kenbe konviksyon nou. E nou wè ke aprè la chute du royaume de Juda, le roi Babylone li òdone pou yo mennen an kaptivite quelques-uns des enfants d'Israël. E se pa nenpòt an jèn gason, men jèn gason sa yo sipoze soti nan ras wayal e yo sipoze soti nan de fami nòb. Jèn gason sa yo, kòporèlman, yo te san defo, paske yo te bo de figi, yo te dwe de sajès, yo te gen entèlijans, jèn gason sa yo te byen enstwi, epi ke yo te kapab pou yo sèvi dan le palè wayal. E pami jèn gason sa yo, yo te seleksyone Danyèl, yo te seleksyone Ananya, yo te seleksyone Mikayèl e Azarya. E nou jwenn ke sa se non Jwif yo, men lòske yo te rive a Babilòn, yo te chanje non kat jèn Ebre sa yo, respektivman kote ke yo te rele yo Bèlchaza, Chadrak, Mechak e Abednego. Alòske nou wè nan Danyèl, chapitre premye, le vèsè 7. Malgre sa, nou wè jèn gason sa yo, yo te kenbe idantite espirityèl yo, yo te refize pou yo pa t souye pa lè pratik dè payen o milye dèkèl kote ke yo t ap viv. Sèke nou, antanke kretyen, nou bezwen konsève idantite espirityèl nou, nou bezwen refize pou nou pa patisipe nan sa lemond ap fè, paske nou se son des consacrés de Dieu, nou gen yon apèl sou do nou, nou gen apèl de Dieu, nou se yon anbasadè e dan se mond kote nou reprezante le royaume de Dieu. E nou jwenn jèn gason sa yo, yo te prefere genyen lakrent pou Letènèl. E lè nou pran le mo krent, kisa le mo krent sinifi? Le mo krent sinifi reverans. Le mo krent li sinifi respè. Le mo krent li sinifi obeyi a la pawòl de Dye, obeyi o kòmandman Bondye. E nou wè ke akòz de lè obeyisans, nou wè ke Bondye li bay jèn gason sa yo lasyans, li ba yo lentèlijans dan tout lè lèt e de la sajès. E ou jwenn ke Danyèl esplike tou lè vizyon e tou lè sonj. An nou wè ke Bondye ba yo abilite, Bondye ba yo konesans, Bondye ba yo entèlijans, Bondye ba yo yon syans ke lòt jèn gason yo ki t ap sèvi a Babilòn, ki t ap sèvi, e nou kapab di ke dans le cour royal, ki t ap sèvi dans le palais royal, yo pa t genyen entèlijans ke Danyèl te genyen. E nou wè ke lòske nou gen lakrent pou Letènèl, nou gen lakonviksyon, nou gen detèminasyon, Kisa Bondye kapab fè nou? Bondye kapab beni nou. E nou wè ke Danyèl, li esplike tout lè vizyon e tout lè sonj, epi ke ou jwenn ke lè kat jèn Ebre yo pwospere nan tout peyi a, epi ke ou jwenn ke Danyèl obten le kòmandman de tout la pwovens de Babilòn, e tandi ke ou jwenn Chadrak, Mechak e Abednego, e ou te jwenn ke yo te son, yo te des entandan dan le palè wayal. E nou wè ke pli ta, Nou wè lewa e vin genyen yon movèz panse. E movèz panse ke l te genyen, ou jwenn ke li vin erije yon estati dò pou ke tout moun, tout moun pwostène devan estati a, epi ke nou jwenn ke Chadrak, Mechak e Abednego yo refize pou yo desann devan estati a. E ou jwenn ke jalouzi monte, epi ke yo ale denonse les trois jeunes Hébreux devan wa Nebikadneza. Yo denonse yo, epi ke ou jwenn ke lòske yo denonse 4, 3 jèn gason sa yo, epi ke ou twouve ke yo menase, yo menase 3 jèn Ebre yo pou yo jete yo dans la fournaise ardente. Se ke nou, antan ke kretyen, nou bezwen kanpe, nou bezwen gen detèminasyon, nou bezwen genyen konviksyon antan pèp de Dye, afen ke pou nou pa viv dans le compromis. E nou wè ke nan moman sa ke nou wè ke Mechak, Chadrak e Abednego pa t viv nan le compromis, men yo te kanpe pou Bondye. E lòske ou kanpe pou Bondye, w ap toujou jwenn des hommes, w ap toujou jwenn des femmes ki opoze, ki opoze sa ke ou kwè ladan. W ap jwenn moun ki ap denonse, w ap jwenn moun, nou kapab di w ke ki ap fè tou sa yo konnen pou ke yo kapab elimine w. Men, lòske ou kanpe pou Bondye, ou pa bezwen pè anyen. E yo menase pou yo jete yo lan founèz ardant lan si ke yo pa vle desann devan stati a pou yo adore stati a. Epi ke ou jwenn ke detèminasyon ke jèn sa yo, 3 jèn Ebre sa yo genyen, ou jwenn ke a l'unisson, ou jwenn ke yo reponn wa. Yo di, Voici, notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente, et il nous délivrera de ta main, ô roi. Sinon, sache, ô roi, que nous ne servirons pas tes dieux et que nous n'adorerons pas la statue d'or que tu as élevée. Se sa ke Daniel chapitre 3 vèsè 17 e vèsè 18. E lè nou gade nan tèks la, ou jwenn ke jèn gason sa yo kenbe idantite yo, jèn gason sa yo yo pa koube devan stati dò a pou yo adore l, paske nan Egzòd chapitre 20, yo pa sipoze adore an stati, yo sipoze adore Bondye. E nou wè ke pafwa, e anpil de fwa, lòske nou dezobeyi avèk le gouvènman, nou dezobeyi avèk de lwa ki kont fwa nou, sa kapab pèmèt ke nou peye de konsekans. Men, antan ke kretyen, lòske nou kanpe pou Bondye, kisa Bondye fè pou nou? Bondye kanpe pou ou an retou. Epi ke ou jwenn 3 jèn an òm sa yo, yo lye yo, yo jete yo au milieu du feu. Akoz yo kenbe idantite yo, akoz ke jèn gason sa yo, yo pa koube devan stati a, yo pran desizyon, yo di, Wa Nebikadneza, Bondye ke nou ap sèvi a kapab delivre nou nan founèz la. Men, yo ale pli lwen, yo di wa, menm si Bondye pa ta vini pou l delivre nou, nou p ap desann devan stati a. Se ke nou wè ke 3 jèn Ebre sa yo te genyen yon detèminasyon. E ou jwenn ke twa jèn Ebre sa yo, yo mare yo, yo jete yo nan dife a, men lòske nou gade ke nou wè ke dife a pa t genyen oken pouvwa sur eux, dife a pa t genyen pouvwa sou jèn gason sa yo, cheve nan tèt yo pa t brile, menm sant dife a yo pa t genyen. E ou wè ke atravè tèks la, ou twouve ke lòske wa leve nan maten, li al gade nan founèz la, e lòske li rive, li pa t jwenn twa moun senpleman nan founèz la, men li te jwenn te gen yon katriyèm. E katriyèm lan, tèks la di ke li sanble avèk le Fils de Dieu ki vini pou sekouri yo. Se sa ke Danyèl chapit 3 vèsè 25 li temwaye. Se ke lòske nou gade bon, les trois jeunes Hébreux ki kanpe pou Bondye, Bondye vin delivre yo. Se ke nou, antan ke kretyen, nou bezwen kanpe pou Bondye. Nou bezwen genyen yon fwa ki fèm, yon fwa ki inebranlab. Nou bezwen kwè dans la parole de Dieu. Nou bezwen kwè dans les commandements de Dieu. E lòske nou gen la crainte de Letènèl, sa kapab ede nou pou nou kapab pran an de bòn desizyon. E nou wè lakrent ke jèn gason sa yo te genyen pou Bondye pèmèt ke yo pran yon bòn desizyon. E desizyon ke yo te pran, yo te chwazi pou yo te kanpe bò kote Bondye, olye ke pou yo te desann pou yo al adore an stati dò a. E lòske ou wè ke nou kapab ke nou, lè nou gen detèminasyon pou nou pèsevere an jiska lafen, nanpwen anyen ki kapab separe nou de l'amour de Christ. Se sa ke an Women 9, Women 8 vèsè 39, li asire nou antan ke kretyen ki ap viv, lòske nou detèmine a pèsevere jiska lafen, nanpwen anyen ki kapab separe nou de l'amour de Dieu manifeste an Jezi Kris. Se ke detèminasyon nou ede nou pou nou sèvi le Dieu vivant, pou nou rete fidèl avèk le Seyè chak jou, kèlkeswa kote ke ou pase, menm si ke ou jwenn opozisyon, menm si ke ou fè fas avèk de pwoblèm, avèk de difikilte, kisa ke ou bezwen fè? Ou bezwen toujou, ou bezwen toujou kwè nan sa ke Bondye li menm li kapab fè pou ou menm. Se sa fè ke antan ke kretyen, nou bezwen kwè nan sa ke Bondye di. E sa nou jwenn lè ka, lè twa jèn Ebre, e kote ke yo te kanpe, yo te gen lakrent pou Bondye. Lakrent yo te gen pou Bondye, yo te obeyi avèk kòmandman Bondye. Yo sonje kisa kòmandman Bondye di. Yo sonje kisa presèp lan lapawòl. Yo sonje kisa lalwa de Dye di. E nou twouve ke jèn gason sa yo te kanpe pou Bondye. E nou kapab di ke maten an ke la crainte de l'Eternel est une source de vie. La crainte de l'Eternel est une source de vie pou detounen nou des pièges de la mort. M ap repete sa, la crainte. Lorsque nou gen la crainte de l'Eternel, sa se sous, source de vie. Sa se yon source de vie li ye pou nou menm. E lòske nou gen la crainte de l'Eternel, sa kapab detounen nou de pyèj. Li kapab ede nou pou nou pa tonbe nan pyèj ke Satan tann pou nou. Sa kapab ede nou pou nou pa pran de movèz desizyon. Sa kapab ede nou pou nou kapab obeyi avèk Bondye lòske nou gen respè, lòske nou gen reverans pou Bondye. E nou kapab di ankò, la crainte de l'Éternel c'est quoi? La crainte de l'Éternel se lòske nou gen la haine pour le mal, nou gen la haine pour la méchanceté. La crainte l'Éternel, menm jan Pwovèb 8 vèsè 13, li di, c'est la haine du mal. Se ke nou, antanke kretyen, nou bezwen rayi peche. Antanke kretyen, nou bezwen rayi peche. Antan pèp de Dye, nou gen bezwen gen haine nan kè nou pou le péché, pou nou pa peche. Amen. Se sa fè ke salmis lan, dans le psaume 119, verset 11, li di ke je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre l'Éternel. Se ke lòske nou konn lapawòl, nou obeyi avèk lapawòl, li konsève nou kont le ruse du diable, li konsève nou kont les attaques du diable. Lòske nou gen la crainte l'Éternel, menm si ke Satan li ta voye flèch yo, ou pa bezwen pè anyen, paske Bondye ke w ap sèvi a, li kapab aji pou ou, li kapab defann nou. E maten an, ke Bondye kanpe pou ou, ke Bondye defann nou, ke Bondye pran pozisyon pou l kanpe pou ou. Men maten an, m ap mande w pou w kapab genyen la crainte de l'Éternel, menm jan ke nou te twouve les trois jeunes Hébreux, yo te gen la crainte de l'Éternel. E se sa fè ke nou wè ke lòske nou obeyi a la parole de Dieu, kisa sa apòte pou nou? Li apòte le bonheur dans la vie. Nou jwenn ke la parole apporte le bonheur dans la vie de celui qui s'applique. Lòske nou aplike la parole de l'Éternel, kisa li fè pou nou menm? Li ban nou le bonheur. Li ban nou le bonheur. E nou wè ke atravè Labib, atravè Josué chapitre 4, le verset 24, e kote ke Letènèl di ke, afin que tous les peuples de la terre sachent que la main de l'Éternel est puissante, et afin que vous ayez toujours la crainte de l'Éternel. Fòk nou konnen avèk kiyès moun n ap sèvi. E fòk ke nou tout moun konnen, tout kretyen konnen ke Bondye ke nou ap sèvi a, se yon Bondye tou pwisan. Nou bezwen toujou genyen lakrent pou li menm. Se sa ke Jozye li egzòte nou nan Jozye chapitre 4 le vèsè 24. Se ke non senpleman lòske nou gen lakrent de Letènèl, sa apòte le bonè, sa pèmèt ke nou benefisye de lentèlijans, nou benefisye de la syans, nou benefisye de la konesans, menm jan ke 4 jèn Ebre sa yo te benefisye. Men, nou wè ankò ke lòske nou gen la krent de Letènèl, sa, de sèt krent depann l'exaucement des prières. Se ke lèske nou gen la krent de Letènèl, sa pèmèt ke Bondye li egzose priyè nou yo, lòske nou gen la krent de Letènèl. Lòske nou gen la krent de Letènèl, lòske nou prezante devan Letènèl avèk peche, nou pa konfese peche nou yo, sa se yon abominasyon ke li ye devan zye Letènèl. Men lòske nou gen lakrent, nou prezante devan Letènèl, lòske nou priye Bondye, Bondye tande nou, li reponn nou. Enben, se sa fè ke nan Jak 5, vèsè 16, li di ke la prière fervente du juste a une grande efficacité. Nou jwenn ke Jak, li revele sa nan Jak 5, vèsè 16. Se ke nou wè ke antan ke kretyen, lòske nou gen lakrent Bondye, nou kapab benefisye les bienfaits. Nou kapab benefisye les bienfaits de Letènèl lòske nou gen respè, nou gen reverans. Maten an, ke w gen respè pou Bondye. Maten an, ke w gen reverans pou Bondye. Kòman nou gen respè pou Bondye? Kòman nou gen reverans pou Bondye? Se lè ke nou obeyi avèk lè kòmandman Bondye. E se sa fè ke Jezi, nan Jan 14 vèsè 15, li di, Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Se sa ke Jezi li te deklare avèk les 12 disciples. Sonje ke la crainte de l'Éternel est une source de vie pou detounen nou des pièges de la mort. E nou di w ankò, l'obéissance à la parole de Dieu li apporte le bonheur. E nou di w ankò ke lòske nou gen la crainte de l'Éternel, sa pèmèt ke Bondye li egzòse priyè nou yo. Pwovèb 9 vèsè 10, li di le commencement de la sagesse c'est la crainte de l'Éternel. Si ke nou vle saj, si ke nou vle saj, kisa ke nou bezwen? Nou bezwen gen la crainte de l'Éternel. Se ke nou wè ke tout moun ki vle pwospere à tout égard dwa aksepte de suivre les ordonnances du Seigneur. Tout moun ki vle pwospere, kisa ke yo bezwen fè? Yo bezwen swiv lèzòdonans. Yo bezwen rete dans la parole de Dieu. Se ke nou wè ke nan tan sa ke nou ap viv la, nou twouve ke anpil legliz ap pale sur la prospérité. E mwen pa gen pwoblèm avèk la pwosperite. Nou se pitit Bondye, Bondye ka beni nou. Ou jwenn ò Jòb te yon òm rich, ou te jwenn Abraram ki rich, ou jwenn ke les 3 jeunes Hébreux, les 4 jeunes Hébreux, ou jwenn ke Bondye te beni yo nan yon tè etranje. Men kounye a ke nou bezwen konprann, konnen ke kisa ki atire la favè de Dye anvè jèn gason sa yo. Kisa ki atire la favè de Dye anvè 4 jèn gason sa yo? Kisa ki atire la favè de Dye anvè Abraram? Kisa ki atire la favè de Dye anvè Jòb? Se pa lòt bagay, se la crainte de l'Éternel. Lòske nou gen la crainte de l'Éternel, Letènèl pa konsève anyen pou nou menm. Se ke nou wè ke si nou vle pwospere, nou pa kapab rete ap viv dans la désobéissance, nou pa kapab rete ap viv dans le péché, paske Bondye pa egzose les pécheurs. Se ke nou bezwen aprann antan ke kretyen pou nou viv yon vi de konfesyon. E lè nou mennen yon vi de konfesyon, sa kenbe relasyon nou avèk Bondye. Sa ede nou pou nou kapab twouve les bénédictions de Dieu. Se ke nou, antan ke kretyen, nou kapab di ke nenpòt moun ki vle pwospere a tout ega, yo sipoze aksepte les ordonnances du Seigneur ki pèmèt ke nou kapab viv pou nou mete yo an pratik. Se sa ke Neyemi 9, vèsè 29 ke li ateste. Se ke nou, antan ke kretyen, nou bezwen kwè nan sa Bondye di. E nou jwenn ke la crainte de l'Éternel, li gen avantaj li. La crainte de l'Éternel, li gen avantaj li. E si nou gade nan Detewonòm 6, vèsè 24, nou twouve ke nan tèks la, li di, Letènèl nous a commandé de mettre en pratique tous ses lois et de craindre l'Éternel, notre Dieu, afin que nous fussions toujours heureux. Ki avantaj ki genyen lòske nou pratike ses lois, nou gen lakrent pou Letènèl, n ap toujou ere. Nanpwen anyen ke nou ap manke. Li ap konsève vi nou. L ap konsève, l ap pwoteje vi nou. Se sa ke nou twouve nan Detewonòm, chapitre 6, le vèsè 24. Se ke nou twouve ke li bon pou nou, antanke kretyen, pou nou gen lakrent. Li bon pou nou, antanke kretyen, pou nou sèvi Bondye. Li bon pou nou, antanke kretyen, pou nou respekte Bondye. Paske Bondye kòmande nou pou nou kapab mete pawòl li an pratik. Sèke pou nou genyen lakrent de Letènèl, pou krent Bondye la nan lavi nou, kisa ke nou bezwen fè? Nou bezwen veye sou aksyon nou. Nou bezwen veye sou aksyon nou, car il n'y a chez l'Éternel notre Dieu ni iniquité, ni égard pour l'apparence des personnes, ni acception des personnes. Se sa 2 Kwonik, chapitre 19, vèsè 7. Se ke mwen menm avèk ou, nou bezwen veye sou aksyon nou. Nou bezwen veye sou konpòtman nou. Nou bezwen veye sou atitid nou, jan ke nou aji, jan ke nou ap mache, jan ke nou ap viv. Sonje ke nou se sont des ambassadeurs. Sonje ke nou se yon pèp sen. Sonje ke Bondye eli nou, se ke antan ke kretyen, nou bezwen konsève idantite nou. Sonje ke nou se yon nouvèl kreyati. Se ke lòske nou genyen lakrent de Letènèl, lòt benefis ke nou twouve, li ogmante les jours de vie ke nou viv sou tè sa. Se sa ke Pwovèb 10, vèsè 27, li revele nou. Pwovèb 7, vèsè 26, revele nou ke Bondye li menm, kisa ke li fè? Li ogmante ane ke nou ap viv sou tè sa, li ogmante jou ke nou ap viv sou tè sa. Se ke nou wè ke krent Bondye, fòk nou gen lakrent Bondye epi ke detounen du mal. Se renmen Bondye, respekte Bondye, tou sa Bondye rayi, mwen menm avèk ou, nou bezwen rayi yo, tou sa Bondye renmen, nou bezwen renmen yo. Se ke nou bezwen batay kont le peche jisko san. Enben se sa Jacques chapitre 12 vèsè 4, nou bezwen batay kont le peche jisko san. Se ke lòske nou gen lakrent Letènèl, sa li ogmante nonb dane ke nou ap viv sou tè sa. Non senpleman sa, lòske nou gen lakrent Letènèl, nou detounen nou di mal, nou jwenn ke sa se sante pou mis nou, sa li rafrechi zo nou, enben se sa Pwovèb 3, vèsè 7 e vèsè 8 li pwomèt nou. Sèke nou wè ke lòske nou gen lakrent de Letènèl, nou wè sa se lavi e lasante pou tou le kò. Pou tou le kò, Pwovèb 4, vèsè 22. Se lavi e lasante pou tou le kò lòske nou genyen lakrent de Letènèl. Non senpleman sa, nou wè lakrent Letènèl pèmèt ke nou genyen somèy ki dou. Se sa Pwovèb 3, vèsè 24, li ansenye nou. Se ke, lòske nou gen lakrent de Letènèl, kisa Bondye fè? Bondye, li rekonpanse nou. Li rekonpanse nou nan syèl la. Gen bagay ke l rezève pou nou nan syèl la, men pandan ke nou ap viv isiba, kisa Bondye fè? Li rekonpanse nou, li pèmèt ke nou viv yon vi ki ere, sèke nou wè ke zèv nou yo ap rekonpanse par la vie éternelle en Jésus-Christ notre Seigneur. Nan, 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 lòske nou rive o syèl, lòske Kris retounen, e nou kapab di ke youn nan pli gwo benediksyon ke nou twouve, menm pandan ke nou ap viv sou tè sa, se lavi etènèl lòske nou gen lakrent pou Bondye. E si nou gade ke atravè Labib, nou twouve ke lè twa jèn Ebre oubyen les quatre jeunes Hébreux, yo te gen la crainte de l'Éternel. Ou te jwenn les trois jeunes Hébreux dans la fournaise ardente. Yo te gen la crainte de l'Éternel. Yo te refize pou yo pa t pou yo pa t desann devan estati a, e sa pèmèt ke Bondye te rekonpanse yo, epi ke ou twouve ke yo te okipe de gran pòs nan wayòm, nan tan kote yo t ap viv la, nan peyi kote yo t ap viv la, Bondye te leve yo an dignite. Ke Bondye kapab leve w maten an, ke Bondye kapab beni w maten an, ke Bondye kapab kontinye fè wout la avèk ou. Se sa fè ke maten an, m ap ankouraje w, antan sèvitè, antan sèvant de Dye, antan òm de Dye, antan fanm de Dye, m ap ankouraje oditè m yo maten an, m ap ankouraje tout moun ki konn tande nou chak maten, m ap ankouraje w maten an, gen lakrent. Lòske w gen lakrent Bondye, Bondye ap rekonpanse nou an retou. Menm jan ke l te rekonpanse Jozèf, paske Jozèf te gen lakrent pou li menm. Malgre ke Jozèf te pase anpil peripesi, men nou kapab di ke tout lekòl sa yo se preparasyon li t ap fè avèk Jozèf pou Jozèf te kapab al okipe yon plas ki elve. Gen bagay ki ap pase nan lavi w, se lekòl Bondye ke yo ye, se pwomosyon ke Bondye li menm li vle ba ou, men avan ke l ba w pwomosyon sa, fò ke li fè ekòl avèk ou. E ou jwenn ke nan listwa de Joseph, Joseph te sedwi par la femme de Potiphar, par la femme de son maître. Epi ke nou jwenn ke Joseph reponn avèk la femme Potiphar. Li di, Comment ferai-je un aussi grand mal et pécherai contre Dieu? Se sa ke Joseph te reponn li. E ou wè ke Joseph se te yon òm, nou kapab di yon egzanp de yon òm ki te genyen lakrent de Letènèl. Epi ke ou jwenn ke Joseph, li refize pou l kouche avèk madanm mèt li. E ou jwenn ke Joseph jete an prizon akoz de yon fo temwayaj. Maten an, mwen pa konnen konbyen nan nou ke gen yon bagay ke yon moun te di sou do nou ki fè nou ap soufri. Men m ap fè w konnen maten an, Letènèl li avèk ou. Menm jan ke l te avèk Jozèf nan prizon an, e nou kapab di ke fo temwayaj sa ou gen sou do w la, Dosye sa ou gen sou do la. E m kapab di w maten an, Letènèl, li la avèk ou. Sèke, nou wè ke Jozèf, lòske li rete fidèl, Bondye leve Jozèf. Nan sa ke w ap pase a, rete fidèl. Lan sa ke w ap pase a, gen lakrent pou Bondye. Lan sa ke w ap pase a, gen respè. Lan sa k ap pase a, pa desann men w, kite de men w anlè. Lan sa ke w ap pase a, pa viv dan le konpwomi. Lan sa ke w ap pase a, rete fidèl anvè Dye, menm jan Jozèf te rete fidèl. Ou te jwenn Mechak, Chadrak, Abèdnego te rete fidèl. Yo te kanpe pou Bondye. Yo te dakò pou yo pa t peche. Yo te dakò, yo te prefere mouri. Maten an, m ap di w, nanpwen moun ki kanpe pou Bondye, pou Bondye pa kanpe pou yo. E nou jwenn ke Jozèf te rete fidèl anvè Dye. E kisa Bondye fè? Bondye leve Jozèf, li mete l premye minis nan peyi Dejip. Se sa ke Jenèz 41, vèsè 41, li di nou. Sèke nou kapab di ke, moun gen dwa kondane w, men si se pa Bondye ki kondane w, ou pa bezwen pè anyen. Moun gen dwa di bagay de ou, alelouya, ou pa bezwen pè, men senpleman fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans, car Letènèl aime la justice, il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde. Se sa Som 37, vèsè 28 li di. Nou bezwen mache toulèjou dans la crainte de l'Etènèl. E lòske nou mache toulèjou dans la crainte de l'Etènèl, kèlkeswa sa ke ou fè fas avèk li, w ap toujou, w ap twouve lajwa, w ap twouve le bonè, w ap ere sou tè sa, e Bondye ap kanpe bò kote w. Nanpwen okenn moun ki kapab kanpe anfas ou. Ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab kontinye fè wout la avèk ou, ke gras Bondye kapab kouvri w. Nou pral priye, prepare w pou lapriyè. Sonje ke la crainte de l'Eternel est le commencement de la sagesse. Senyè Papa nou ki anwo nan syèl la, nou di w mèsi. Nou ba w tout glwa e nou ba w tout lwanj, Senyè, ke ou menm sèl merite. Maten an nou vini, Senyè, nou leve men nou anlè, nou salye ou. Nou vini, Senyè, nou leve men nou anlè, nou onore ou. Maten an, Senyè, nou vini nan prezans ou, nou salmodye ou. Nou glorifye ou, paske ou digne de glwa, ou digne de louwanj. Senyè, ou se Alfa, ou se Lomega, ou se kòmansman, ou se lafen, ou se premye, ou se dènye. Maten an, Senyè, men nou vini nan prezans ou pou nou di w mèsi pou tou sa ke ou fè pou nou pandan ane 2023. E Senyè, nan 9 jou ankò, nou pral antre nan ane 2024, yon nouvèl ane. Senyè, se ou menm ki kapab gade nou nan ane ke nou pral antre. Se ou menm, Senyè, ki kapab ban nou pwoteksyon. Se ou menm, Senyè, ki kapab asire nou. E Senyè, se ou menm ki kapab ban nou. Se ou menm, Senyè, ki kapab renouvle polisi a pou nou ankò nan ane ki ap vini an. Maten an, Senyè, men nou vini nan prezans ou. Nou di w mèsi pou lè benediksyon pase. Nou di w mèsi pou sa ke w fè pou nou pandan jounen sa. E nou di w mèsi, Senyè, nan sa ke ou pral fè pou nou nan jou, nan ane ke nou rete pou nou viv sou tè sa, Senyè, nou di w mèsi. Maten an, Senyè, nou di w mèsi pou oditè nou yo, nou di w mèsi pou òm de Dye yo, fanm de Dye yo, nou di w mèsi, Senyè, pou lè jèn, Senyè, k ap viv nan tan difisil sa, e se ou menm ki kapab ede yo pou yo kapab genyen batay la. Paske, Senyè, san ou menm, Senyè, yo pa kapab genyen batay la. Paske nan monn sa ke nou ap viv la, genyen anpil distraksyon ladan l, Senyè. Gen anpil bagay ki pou detounen, Senyè, jèn gason yo, jèn fi yo. Men ou menm, Senyè, ki kapab dirije pa yo, ou menm, Senyè, ki kapab dirije vwa ke yo ap pran, ou menm, Senyè, ki kapab gade chemen ke yo ap pase. E maten an, si ke ou wè ke yo sou yon movèz chemen, menm jan ke wa, nou jwenn wa David te di nan le Psaume 139, li di, Regarde, cher Seigneur, si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi vers la voie de l'éternité. Senyè, anvan ke li te di sa, li te di fouye l. Maten an, Senyè, fouye nou, Senyè, pou gade ki kote ke nou p ap sèvi w byen. Senyè, fouye nou pou w devwale nou defo nou yo, pou w devwale sekrè ki nan kè nou, Senyè. E tou sa, Seyè, ki kapab pèmèt ke nou pa grandi espirityèlman, maten an, n ap mande w pou w kapab derasine yo nan lavi nou. Pa kite, Seyè, bagay chanèl, Seyè, pran plas lavi nou. Pa kite lemwa ap kontwole nou, men pèmèt a ke le Sentespri de Dye kapab kontwole lavi nou, pou nou kapab pwodui sa le Sentespri pwodui, Seyè, pou lavi nou, Seyè, ap pwodui le fruit de l'Esprit. E maten an, Seyè, fè nou kapab rayi lemal, fè nou kapab, Seyè, rayi lepeche, fè nou kapab rayi lamechanste, paske ou di, la crainte de l'Éternel, c'est la haine du mal. Seyè, la crainte de l'Éternel, se lè nou gen hèn pou nou peche, se lè nou gen la haine pour le péché. Fè nou rayi peche. Fè nou rayi tou sa k pa bon. Lanmonn sa, Seyè, o, ki ap kouri avèk vitès. Yon monn, Seyè, mechanste ap kouri avèk vitès. Lemal, Seyè, o, konvwatiz, Seyè, ap kouri avèk vitès. Nan yon monn, Seyè, nou wè, Pè Selès, anpil bagay ladan souye. Men nou menm, Seyè, pitit ou k ap viv, Seyè, nan monn sa, ou mande nou pou nou gen lakrent, ou mande nou, Seyè, pou nou rete fidèl, ou mande nou, Pè Selès Papa, pou nou viv dans la sainteté. E se sa fè ke maten an, nou vini nan prezans ou, Seyè, pou nou ba w glwa. Nou vini nan prezans ou, Seyè, pou nou ba w louwanj. Nou vini nan prezans ou, Seyè, pou nou egzalte ou. Nou vini nan prezans ou, Seyè, pou nou onore w. Maten an, Seyè, nou prezante devan fas ou, nou prezante devan lakay ou, paske se ou menm ki kapab kenbe nou pou nou rete nan prezans ou. Se ou menm, Seyè, ki kapab ede nou pou nou pa souye avèk bagay ki ap pase nan monn sa. Menm jan, Seyè, o, lè twa jèn Ebre yo te chwazi, Seyè, pou yo te rete fidèl avèk ou menm. Men nou menm, Seyè, k ap viv nan monn sa, ede nou pou nou kapab rete fidèl avèk ou menm. Ede nou, Seyè, pou nou kapab rete atache avèk ou menm. Ede nou, Seyè, pou nou kapab viv pou ou menm. Ede nou, Seyè, pou nou kapab koube, Seyè, devan, o Seyè, otorite ou, pou nou kapab koube devan pwisans ou. Maten an, men nou vini lakay ou, nou vini, Seyè, se ou menm ki kapab ede nou pou nou kapab avanse, Seyè, vers le progrès. Se ou menm, Seyè, ki kapab ede nou pou nou kapab mache de viktwa an viktwa, Seyè. Paske nan tan sa ke nou ap viv la, gen anpil kretyen, Seyè, ki nan batay, Seyè. Men maten an, n ap mande ou, Seyè, se pou pran epe ou, pou goumen pou nou, se pou pran epe ou, Seyè, pou goumen, Seyè, pou nanm yo, se pou pran epe ou, Seyè, pou defann koz nou, se pou pran epe ou, Seyè, pou kanpe avèk nou. E maten an, Seyè, tou sa yo ki ap soufri, Seyè, gen anpil ladan yo, o, ki ap sibi lenjistis, gen anpil ladan yo, Seyè, o, ki gen yon dosye sou do yo. Seyè, gen anpil paran nan moman sa a. Se yon pitit k ap fè yo soufri. Se yon jèn fi yo gen k ap fè yo soufri. Se yon jèn gason k ap fè yo soufri, ki mete lapenn, Seyè, andedan yo. Men maten an, Seyè, n ap mande w, Papa, pran pèn sa a, Seyè, pou sèvitè w yo. Pran pèn sa a, Seyè, pou sèvant ou yo. Pran pèn sa a, Seyè. Ede yo, Papa, pou yo mache. Ede yo, Seyè, pou yo viv pou ou menm. Ede nou, Seyè, pou nou kapab sanktifye. Ede nou, Pè Selès, Papa, pou nou pa Etènèl, Papa, rete atache avèk anyen de ce monde, men pou zye nou kapab rete fikse, Seyè. Papa, menm jan, Seyè, O, twa jèn Ebre sa yo, ou te gen Jozèf, Seyè, ki te gen lakrent pou ou menm. Seyè, ou te beni yo, Pè Selès Papa. Ou te ouvri, Pè Selès Papa, trezò. Ou te beni yo. E maten an, Seyè, n ap mande w, Pè Selès Papa, se pou w ouvri trezò w, Seyè, pou w kapab beni le pèp de Dye. Se pou w ouvri trezò w maten an, Seyè, pou ou beni, Pè Selès Papa, oditè nou yo. Maten an, Seyè, se pou w ouvri trezò w, Seyè, pou beni lè jèn, Seyè. Papa, se pou w ouvri trezò w, Papa, pou ba yo, Seyè, yon doub pòsyon, Seyè. Mete onksyon, Seyè, sou jèn timoun yo, Seyè, pou yo kapab yon veso ki itil, pou yo kapab yon vaz ki sanktifye. Maten an, Seyè, ede nou pou nou obeyi a pawòl ou. Seyè, mèsi, Seyè, pou sèt ansèyman se maten. Mèsi, Seyè, o Papa, pou pawòl sa ke ou ban nou. Seyè, Papa, o moutre nou, Pè Selès, Papa, o lèzavantaj de la krent. Kisa lè nou gen, kisa ke nou kapab jwenn. O Papa, lè nou gen lakrent, ou di lè nou gen krent, Seyè, Papa, nou p ap manke anyen. Chak jou, Seyè, w ap fè pwovizyon pou nou menm. Ede nou non, Seyè, pou nou gen lakrent. Ede nou non, Seyè, Papa, pou nou viv pou menm. Ede nou, Seyè, pou nou mache pou menm. Ede nou non, Pè Selès, Papa, pou nou viv, Pè Selès, Papa, pou menm. Ede nou, Pè Selès, Papa, pou nou mache. Pou nou mache, Pè Selès, Papa, o, vè notre destinée. O, ede nou, Papa, o, pou nou genyen, Pè Selès, Papa, Seyè, vizyon etènèl dèzame. Seyè, pou nou pa atache avèk les choses de ce monde. Wi, Seyè, nou ap jwi les choses de ce monde. Wi, Seyè, ou beni nou nan monn sa. Ou ban nou, Seyè Papa, o, anpil bagay, Seyè, paske lemonn e tou sa ki ladan l, se pou ou menm ke yo ye, Pè Selès Papa. Men pa kite kè nou atache. Seyè, gen anpil sèvitè ke ou beni. Gen anpil sèvant ke w beni, Seyè. Pa kite kè yo atache avèk benediksyon an. Men, Seyè, pèmèt ke kè yo kapab atache avèk donatè la, avèk moun ki ba li a. Le Dieu très haut, Seyè Papa, ki donne toutes les bénédictions. Seyè, pèmèt, Seyè, se avèk ou menm nou atache. Pèmèt ke oditè nou yo, Seyè, se avèk ou menm, Seyè, yo atache. Maten an, Seyè, ede nou pou nou viv pou menm. Ede nou, Seyè, o Papa, pou nou fè kè w toujou nan lajwa, pou nou fè w plezi. Maten an, pou sa fèt, Seyè, fòk nou renmen kòmandman w yo. Fòk nou obeyi avèk kòmandman w yo. Fòk ke nou gen lakrent pou ou menm, Seyè. Maten an, ede nou, Seyè, pou nou gen lakrent. Ede nou, Seyè Jezi Papa, pou nou sèvi w byen nan tan sa, Seyè Jezi. Nou wè, Pè Selès Papa, gen anpil konpwomi nan tan sa ke nou ap viv la. Men nou menm lè kretyen, Seyè, ede nou, Seyè Jezi Papa, pou nou kapab, Etènèl dèzame, pou nou kapab, Pè Selès Papa, rete lakay ou, Seyè, pou nou nouri, Pè Selès Papa, o nan sèp la, pou nou nouri, Seyè, kite nou pou nou rete atache nan sèp la, pou nou rete atache avèk Jezi Kris. Maten an, Seyè Papa, ban nou, Pè Selès Papa, yon stil de vi, Seyè Papa, kote chak jou pou nou vin nan prezans ou, pou nou loure w, pou nou adore w, pou nou mande pou le pen kotidyen, pou nou mande, Seyè, le padon pou nos péchés, pou nou mande le padon pou nos iniquités, Seyè Papa, fè nou kapab mennen stil de vi, Seyè Jezi Papa, ke Jezi Kris, Seyè, t ap viv sou tè sa, Papa. O, kote l te gen, Seyè, yon bòn relasyon avèk ou, kote, Seyè, li te konn chèche w dan lapriyè. Men maten an, Seyè, ede nou, antan pèp de Dye, pou nou chèche w dan lapriyè, pou nou chèche ou, Seyè, atravè lapawòl de Dye, pou nou chèche w, Seyè, atravè lalouwanj, pou nou chèche w, Seyè, atravè ladorasyon. Maten an, Seyè, men nou vini, nou prezante nan prezans ou, Seyè. Se ou menm ki kapab akòde nou favè. Se ou menm, Seyè, ki kapab akòde nou tout gras, Seyè. Se ou menm, Seyè Papa, ki kapab ede nou, Seyè Papa, pou nou viv pou ou menm sèl, Seyè. Se ou menm, Pè Selès Papa, ki kapab ede nou, Pè Selès Papa, pou nou pa viv, Seyè, dans le mensonge, men Pè Selès Papa, pou verite andan kè nou, Seyè Papa, paske nan tan sa, o Papa, gen anpil moun k ap viv dans le mensonge pou yo viv, Seyè, maten an, Seyè Papa, ede nou, ede yo, Seyè Papa, pou yo pa viv dans le mensonge, paske, Pè Selès Papa, lè nou bay manti, Seyè Papa, sa, Seyè, li asosye nou avèk le dyab, Seyè, men lè nou gen verite, sa asosye nou avèk ou menm, Seyè Papa, ke verite kapab penetre andedan nou, ke verite, Seyè, kapab penetre andedan nou, ke verite, Seyè, kapab fè nou viv pou menm, ke verite, Seyè, kapab, Etènèl Papa, o, pou nou kanpe, Seyè, pou ou menm, Seyè, pou nou defann laverite, pou nou defann laverite, pou nou defann le kòmandman de Dye, maten an, Seyè, menm jan, Seyè, twa jèn Ebre sa yo, yo te gen detèminasyon, maten an, Seyè, n ap mande w, Papa, se pou ban nou detèminasyon, se pou nou fè nou viv pou menm, Seyè, se pou ede nou, Papa, pou nou mache, Seyè, de pwogrè an pwogrè. Nan moman sa a, Seyè, men nou antre lakay ou, Seyè Jezi, nou vin nan prezans ou, Seyè, e sila sa yo, Seyè Jezi, Papa, o, ki gentan leve, ki gentan, Seyè, prale travay. Seyè, sa yo, Seyè, se nan moman sa, Seyè, Papa, e ki lèzami, Papa, yo pral leve. Maten an, Seyè, kèlkeswa kote ke yo ye, Seyè, Papa, o, y ap tande, Seyè Jezi, ansèyman sa, y ap pran priyè sa, Seyè, n ap mande w, Papa, ke w beni yo, n ap mande w, Seyè, Papa, ke, Seyè, jounen an kapab yon jounen ki agreyab pou yo, pèmèt ke jounen an, Seyè, kapab yon jounen ki beni, e, Seyè, n ap mande w pou gade depa yo, pou gade arive yo. Maten an, men nou vin nan prezans ou, Seyè, n ap mande w pou pran kontwòl lavi yo, o, pandan jounen an, Seyè. Seyè, n ap mande w pou pwoteje yo pandan jounen an. N ap mande w, Papa, pou lanj ou, Seyè, antoure yo, Pè Selès, Papa. Mete lajwa, mete lapè, Seyè, andedan yo pandan pou jounen an, Seyè. Kèlkeswa, Seyè, Papa, sa ke yo va fè fas avèk li, Seyè, Papa, yo va kenbe lajwa yo, yo va kenbe, Etènèl dèzame, Seyè. O, Papa, Papa, jwa yo, yo va kenbe pè yo, Seyè, ki andedan yo, Pè Selès, Papa. Maten an, kèlkeswa sa ke yo va fè fas avèk li, Seyè, maten an, Seyè, Papa, fè yo kapab, o, kenbe, fè yo kapab kenbe, Seyè, Papa. O, gade aksyon nou, Seyè Jezi, lè nou ap fè fas avèk difikilte yo, Papa, pou nou aji, Pè Selès, Papa, pou nou aji pou ou menm, Seyè, pou nou aji pou ou menm, Seyè, nou va ba w glwa e nou va ba w louwanj, Seyè, ke ou menm sèl merite. Maten an, nou priye w, Seyè, nou pa priye w an kalite de bon, nou pa priye w paske nou diy, Seyè, men nou priye w dans le nom de Jésus, à lui seul qu'appartient la puissance, la gloire, au siècle des siècles. Amen.